Bonswa le monde, bonswa Ayiti, bonjou le monde, bonswa Ayiti, paske lakay se lakay, nan minit sa se nan nwit ke li ye. Depi w se Ayisyen, Ayisyèn, kèlkilanswa kote ou ye sou planèt lan, yon gwo kout chapo, onè respè pou ou. Bonswa tout Ayisyen, bonswa tout Ayisyèn, bonswa Roby. Bonswa Maestro MP. E mwen salye tout moun ki la k ap koute nou. Mwen salye nou, mwen di nou bonswa. E nou pral fè kèk ti bon pale la e sou sitiyasyon peyi nou. Se enpòtan jis pou nou pale de sitiyasyon peyi Dayiti, kontinye leve vwa nou pou n di kisa ki fè nou plezi anndan peyi a, kisa ki deplè nou, kisa ki pa pòte nou byen chak fwa l fèt anndan peyi Dayiti. Ebyen se sa l ye, paske nou gen anpil koze, paske peyi Dayiti monchè, li malad anpil. Malad anpil baz. Paske w ap gade jan bagay yo ap dewoule la, bon lajan ameriken tèt chaje. Sa m vle di w, epi w ap gade menn jan, e kòmsi yon ensekirite menn ki rive nan yon moman la monchè mwen pa ka konprann, e kòmsi se yon gè sivil mwen wè. E kidonk, e pandan w di yon sekirite w ap gade nan peyi an se yon gè sivil, reyèlman, se pa kòmsi se yon gè sivil, se yon gè li ye. Paske jan ka prezante la, li vrèman, vrèman egzajere. E mwen menm sa ki fè m tris avan m rive sou dosye sa w di an, ban m touche pwen sa pou m ka byen chita sou dosye kote ke w di jan w ap gade pwoblèm ensekirite an se yon gè sivil. Avan yè, pandan ke mwen te al entènèt, m ap fè yon rechèch, zye m al tonbe sou yon foto, epi anba foto a te gen dè enfòmasyon ki bay, e de yon foutbolè ki nou konnen nan mond lan k ap jwe byen aktyèlman, k ap jwe bon foutbòl, ki se yon blak ki sòti nan Afrik lan, ki se Sadio Mané. Sadio Mané se yon foutbolè ki te konn ap jwe foutbòl epòk lè l te piti, kò ni. Sa vle di ki pa t gen yon bagay nan pye li, ki te do touni, ki t ap jwe foutbòl aleta kritik. Kidonk, lè mesye sa a te fèk ap evolye nan foutbòl, ki te nan yon sitiyasyon kritik, te gen de pèsonaj bò lakay li ki te gen anpil lajan, ki te gen mwayen, kidonk youn pa t voye zye yo gade l. Se la m pral montre w dirijan peyi Dayiti yo mechan anpil, si yon foutbolè antanke Serdio Mané, ok, te ap jwe foutbòl pye atè kò ni, jounen jodi an, gen yon jounalis k ap poze mesye sa kesyon, lè l gade yon telefòn ki nan men foutbolè a, milyonè a, li di misye poukisa w pa gen yon gwo telefòn de liks, se yon ti telefòn òdinè ki nan men w. Kisa mesye a reponn? Li di, il sifi ke pèp mwen an gen dekwa a viv, il sifi ke pèp mwen an kapab manje, li gen aksè a lopital, m pa wè ki enpòtans yon gwo telefòn de liks, yon pakèt vwati de liks, sa yo pa enpòtan. Sa ki enpòtan mwen se wè pèp mwen an gen jwenn dekwa a manje, li gen posiblite lè yo malad pou y al lopital, se sa ki enterese m. Lè n ap gade jounen jodi a mesye, yon foutbolè ki t ap jwe foutbòl pye atè, kò ni, jounen jodi a, ki gen lajan, si l t ap gade lè antouraj li te gen moun ki te gen mwayen, pou te kite l ap jwe foutbòl pye atè, kò ni, jodi a l ta, ki ta gen lajan, ou ta panse se yon nèg ki ta pral sere 50 goud ke l genyen k pa t ap pataje l ak moun. Men sepandan, nou pral gade, li di w, il sifi ke pèp mwen an, nèg la se yon foutbolè, li pa yon prezidan. Konprann? Li pa yon senatè, li pa yon depite. M pa konn si w konprann non. Li pa yon komisè di gouvèneman. Li se yon foutbolè k ap jwe foutbòl. Oke? Li di w il sifi ke pèp mwen an gen dekwa viv. Men sepandan, nan peyi Dayiti, lakay mwen, ok, kote ke zansèt yo te lite pou te retire n anba sistèm esklavajis, jounen jodi an gon pakèt ensanse k ap dirije l, ki pa panse ak bezwen pèp, ki pa panse kòman popilasyon an dwe viv, ki pa panse ak timoun ki nan lari, ki pa panse ke kominote a sipoze gen lopital, ki pa panse timoun dwe gen aksè a lekòl. Pou w ap tande yon foutbolè k ap di w il sifi ke pèp li a gen aksè a lopital, li ka manje. Mesye, gade byen pou n wè nan ki eta dirijan nou yo ka di, swazan di se prezidan, lè senatè, lè depite, chak jou k pase lajan ap prete, ok, lajan ap prete sou non peyi Dayiti a, ou ka konprann yon senatè ki pa rete 20 tan ankò pou l viv. Nou pa di l, m pa di l pa rete 20 tan ankò pou l viv paske m konn konbyen tan l rete non, men lè w ap gade laj senatè a, èske w konprann? E labib di, pi fò laj yon moun ka viv se de 80 tan e kounya, ou konprann, pou pi fò. 70 a 80 tan, yon senatè ki nan plis ke 40 a 50 an, oke, k ap prete lajan nan ona pou 40 an, pou 50 an. Sa w di la? Ou pa di anyen. Ou pa di anyen la monchè. Èske w konprann? Yon nèg ki prete kòb pou 60 an. Èske w konprann? Yon nèg ki gen, mesye, mesye, tande yon peyi. Maestro kenbe mikwo pa depoze l paske m ap poze w kesyon. Tande yon peyi mesye. Senatè a gen 50 an, li gen 40 an. Depite a gen 40 an, li gen 50 an. Ok? Nèg la ap prete lajan anndan ona. Ok. L ap prete lajan anndan ona. Pou plis ke laj. Pou plis ke laj ke l genyen an. E l konnen l pa ka viv 100 tan. Hein? Mesye, gade, gade de kisa pèp la pran, mesye. Èske w konprann? E sa yo rele pran nan kou pa konprann nan. Sa se bon kou pa konprann. Paske si w se dirijan yon peyi, ok, jan ke nou t ap di l, si w se yon kaptenn batiman, se pa w pou w ap koule bato a ankò. Se pa w pou w ap neye pèp la. Mwen menm, sa ke m ap di, konsèy ke m ap pote pou dirijan peyi Dayiti yo, byen ke m konnen yo p ap tande, wi, paske yo se yon pakèt ensanse. Mesye, fè bagay yo, fè bagay yo yon ti jan plis fèmen kad lan, nou elaji l twòp. Jan de makakri sa yo, jan de kapinri sa yo nan kominote a, nou fè yo twò aklè, mesye. Pou yon senatè, yon depite ap prete lajan nan ona pou 40 an, 50 an, mesye. Pandansetan gen timoun ki lage nan lari ki pa ka manje. M ap gade tou dènyeman, m ap pran nan nouvèl, Prezidan Piñera monte sou pouvwa, te gen 102 timoun ki nan lari nan peyi Chili daprè sa Nouvelliste bay. Prezidan monte, lè l aprann gen 102 timoun ki nan lari, l vekse! Konprann, kòman fè gen 102 timoun nan lari? Ap drive nan lari. Li nève, li ensilte. Li jije ke se ensiltan pou 102 timoun ap drive nan lari. Mesye, an Ayiti, les responsables du pays, les sénateurs, les députés, les ministres, monsieur le président, konbyen timoun k ap drive nan lari Pòtoprens sèlman, san m pa bezwen ale nan lòt depateman nan peyi a? Paske tou dènyeman m t ap gade yon timoun, konprann, k ap manje tè. Sa fè tris. Pandansetan, yon lajan Petro Caribe k nan men nou te gen mwayen pou chak pèp ayisyen. Ta gen prè. M pa vle twò egzajere non. Ta dwe gen mwayen nan men yo pou yo viv, pou yo ka kreye pwòp aktivite pa yo, pou yo defann tèt yo. Sepandan l pa itil peyi a, nou pa gen yon bon lopital, nou pa genyen yon bon lekòl, pa gen sekirite, Chak jou pèp la ap rele blakawout, blakawout, blakawout. Sepandan, nou gen lamè a, nou gen solèy, nou gen sous dlo yo mesye. Leta te ka pwofite okazyon pou l eksplwate yo, pou konbat kont pwoblèm blakawout sa anndan peyi a. Mesye, lè dirijan peyi Dayiti mesye, kisa nou vin fè anndan peyi a menm mesye? Ki wòl nou anndan peyi a? Eske pòs prezidan, senatè, depite a, se kòmsi peyi Dayiti se yon boutik manman w ba w ouvri, ou ouvri l chak jou w vin ouvri, w vin chita, epi w kale kò w, epi w ap fouye men w nan kès w ap antre, nou, m ap gade, m ap tande nan nouvèl kontwole ap pase k pa fouye. Konprann? Boujwa gen franchiz dwanyè, kontwolè l pa fouye. Ti malere, malerèz la, k ap achte yon ti kès hotdog sou fwontyè dominikèn nan, k ap achte yon ti kès ze sou fwontyè dominikèn nan, m tande l ap rele kontrebann, kontrebann. Fòk yo peye taks. Mesye, se ki demagoji sa, mesye? Boujwa k ap antre 10, 15, 20 machin nan yon semèn, nan yon mwa anndan peyi a, mesye, pou n ta takse, se ti, se boujwazi a k ap voye ti 20, 30 dola ameriken, ti 50 dola ameriken pou l enpeche lafen touye fanmi l anndan peyi a. Se sou ti mwayen boujwa e dyaspora a k ap pran fredi, k ap pran imilyasyon deyò. L al pran imilyasyon deyò nan men vwazen. Nan men tonton blan pou l enpeche lafen touye l ak fanmi l. Se sou ti monnen sa mesye nou jwenn mwayen n ap touche yon dola pwen 5. Pandan polisye pa ka touche, yon bandi gen plis valè anndan yon kominote ke yon polisye k ap sèvi, k ap pwoteje. Mesye ki dezòd sa mesye? Maestro Rouby kòman sa w konprann de bagay sa? Monchè bagay la grav man. Bagay la grav paske lè w ap gade Lè w gade yon nèg pase nan lekòl de polis, menm m wè wi. M wè kisa nèg, ki sakrifis aspiran an pase anndan akademi pou l vin polisye. Li redi anpil. Li fè anpil, gade, li fè anpil travay anvan w wè l gradye. Pa konsa, lè w wè l ap gradye, lè w wè l rete, ou wè l gradye a, anpil enèji depanse, anpil imilyasyon l pran tou anndan wi. E paske l gen, e paske l vle sa wi ki fè l rete. Li te ka annik rete li non se pa ke gen se gen anpil bagay ki pase anndan m, m te wè anndan m wè. Ok. Ou konprann sa m vle di w? M dakò. Epi w ap gade yon sitwayen rete konsa, yon gwoup de moun pran l, lage zam nan men l, yo ba l, yo ba l pouvwa. Epi w ap gade moun sa, li gen li gen li gen valè, li gen respè pase Polisye sa, polisye sa m kon m wè ki valè mizè l pase. Pou l pran fòmasyon, pou l sèvi pèp la. Wi. Sa di. Chè, mwen menm, sa ki fè m plis tris, se paske de jou an jou, y ap montre w sou rezo sosyo, Kalite zam polisye yo ap pran nan men mesye X, mesye Y lè y arete yo. Sepandan, lajistis pa janm ka prezante sitwayen sa yo ke yo rele bandi anndan peyi an. Lè yon polisye kenbe yo, lajistis pa janm prezante yo devan yon kabinè davoka, devan jij de pè, jis pou di, monchè, se vre, se pa manti, m te konn manyen zam nan vre, Men pou ki bi m te konn manyen l, men kiyès ki te ban mwen l. Lajistis pa janm ka pwouve pèp la reyèlman ke leta s on leta ki ap travay pou asime responsablite l, k ap travay osèvis popilasyon an. Sèlman lajistis plis baze nan ti bagay afè pa m. Se zafè pam m vin jere m pa vin jere afè pa moun. Ou konprann? Se sa n ap gade. Paske yon peyi tankou peyi Ayiti, Leta ap kriye rele bare, la boujwazi ap rele bare, Ti grenn pèp lan, sa ki pa genyen zam nan men yo an, ap rele bare. Ok? Men lajistis twazandi ki kalifye, ki se pèsòn responsab lan, ki se moun ki alawotè, ki se mastè a, ki se sanse se responsab lan, pa janm ka bay ki kote zam sa yo sòti, lè yo kenbe yon sitwayen, yo rele bandi pou yo di, bon m kenbe mesye entèl, li di m se entèl ki te ba l zam, ebyen vin avèk entèl kòm prèv pou pwouve ke se entèl ki te ba w zam, kidonk pou entèl ban m rezon k fè l te ba w zam, paske zam li ba ou a se moun k ap mouri, se kawotchou k ap brile, se biznis moun k ap kraze nan peyi a, vin ban m rezon an. Pa janm gen sa. Kidonk, nou reyalize Leta s on Leta, menm li menm, li pa konn sa l ap fè, paske dèfwa nèg la e jaden l konn fè, l annik vini l di w se nèg bannann nan, yo pran l yo vote l. On Leta grangou. On peyi pa ka gen pwoblèm, pwoblèm e pwodui agrikòl nou a zewo, pou yon agwonòm, oke, Se nèg la di l se nèg bannann. Li se yon agwonòm, pa sa? Wi, agwonòm. Li se yon agwonòm pou l kite latè pou l travay. Ou konprann? Kounye a pou nèg la di w li vin poze kandida pou prezidan. Kiyès k ap envesti nan tè a la? Hein? N ap gade mesye Pigné la ki se yon agwonòm, li vini nan yon peyi, kisa l fè? Li vin envesti. Men ou menm ki di w se nèg bannann nan, ou menm ki di w se ou pot lespwa, ou pot lapè nan vant lapè nan tèt, ou pase nan yon pouvwa, olye pou ta kite l miyò, ou fè l vin pi mal ke jan l te ye. Ti mamit diri k t ap vann 2 goud, 6 goud, kounye a l ap vann 25 dola, 15 dola, 20 dola. Ou konprann, ti pwa kongo pèp la te inyore lontan, kounye a se li y ap kouri dèyè l, yo pa ka achte yon ti mamit pwa nwa pou yo fè yon sòs pwa pou yo bwè. Nan yon peyi o venteyinyèm syèk, gouvènman monte, gouvènman desann, kounye a w ap gade lekòl rive nan yon sitiyasyon li pa ka fonksyone nan yon peyi, pandansetan li gen leta, li pa ka fonksyone kisa? Se paske gen pwoblèm ensekirite. Alò si koz pwoblèm ensekirite ap fè aktyalite nan peyi, lekòl pa ka fonksyone, doktè pa ka sòti pou antre lopital, paske lopital yo pa gen twal gaz, pa gen elektrisite. Kidonk, nan ki eta lavi moun ye anndan peyi sa a? Sa rèd. Nan ki eta lavi moun ye? Moun te tankou poul yo ye wi nan peyi Dayiti. Non men, ou ri. Non, ou oblije ri, ou di m se tankou poul. Tankou poul. Pase ou ka annik rete ou wè moun, ou te wè moun nan jodi a la, demen si ou tande l pa la. Ebyen, paske m konnen poul la, paske lè yo di tankou poul la, ou wè yon pakèt bagay wi nan je m mwen menm, k ap pase. Sa ou konprann? Si w di m lavi moun se tankou yon poul, se paplapaplaplaplap, epi w tande l detire. Wi. Ou konprann? Sa se tris, mesye. Tout lòt peyi nou vwayaje yo mesye, nou wè kòman yo ye, se pèp ki mete avèk responsab peyi ki kontribiye pou peyi avanse. Ban m di w ti bagay, pandan l tou vin nan tèt mwen la, m tou lage l. M gon bagay m te remake nan Chili, e paske se e paske m te konn, m si Se yon bagay m te viv li Ayiti, men m viv li men m pa konsyan non, se pandan m vin Chili m vin konsyan. Ok. Lè m Ayiti, m pa janm wè tout moun sa yo, tankou tout moun ki aje sa yo. Se pandan m vin Chili la, lè m gade m wè, ou pa wè veye tounen w ap mache, se sou granmoun w ap mache. Men, ban m di w. Talè, talè wi. Sa k fè sa si w konnen? Ebyen. Moun yo ap viv nan yon kote ki gen sekirite, yo pa mouri. Moun nan viv tout vi l. Jiskaske l mouri pou l mouri, se l te ka di w li granmoun nan, li vin pran l twòp laj, epi li mouri. Ebyen zanmi m, jan ke w ap di l lan, reyèlman se sa, moun yo viv pli ke 100 syèk, sa nou rele 100 tan, yo viv pli ke 100 tan. Rezon, se paske peyi yo gen sa yo rele bon jan strikti. Ok, yo pa jere strès nan peyi yo, pou yo di lè yo sòti la ki ap sote, èske yo p ap mouri anba bal mawon? Paske tou dènyèman, m ap tande yon zanmi, yon pwòch ki Ayiti k ap di l sou do kay lakay li, li manke mouri koz yon bal mawon ki tire, lè l vole pye li vire, ok, pye l te deranje, sa fè tris. Èske w konprann? A vle di, se sa ki pèmèt moun nan pa ka viv lontan, li pa ka gen yon dire de vi ki vrèman long. Paske l ap jere strès, li strese, mizè nan kò l, li p ap manje a lè, l ap mal dòmi, l ap respire mal, paske lè l pran lari a, chalè fatra k sou lari a, w konprann? Paske pil fatra k nan lari an, matyè ki nan lari an, l ap respire mal, paske lè a toujou polye. Ou konprann? Kidonk, pliske lè a polye, sistèm nève an pa ka fonksyone byen paske lè l ap respire a, vwa respiratwa pa nòmal paske lè a polye, lè a deja anpwazone, kidonk moun sa a se yon moun k ap viv mal, etad sante l pa nòmal. Sa se youn nan rezon ki pral pèmèt li pa ka gen yon long dire de vi. Dezyèm rezon, si lè l sòti nan lari an, lè l kouche l ap espere ke pòt li ap kraze l pou yo ouvè l, pou yo vin fouye l, li ka mouri, sa se yon lòt rezon ankò ki pèmèt li strese, k ap fè li pa ka gen yon long dire de vi. Lòt rezon, Moun nan, l ap kalkile tout jounen paske l p ap travay pou l manje, se yon veritab peripesi, l ap bwè dlo pa aksidan, l ap manje pa malè, sa se yon lòt okazyon ankò ki pral pèmèt moun sa pa ka gen yon long dire de vi. Nan peyi serye mesye, kote dwa moun respekte, kote lavi moun an valè, Leta envesti nan sekirite, li envesti nan edikasyon, li envesti nan pwodui agrikòl pou pèmèt popilasyon an viv byen, pou pèmèt popilasyon an viv tankou moun, pou kapab pèmèt pèp sa a gen yon long dire de vi. Ok? Ou ka tande nan peyi etranje, gen yon avyon ki tonbe. De tèl kote l t ap sòti a tèl kote l tonbe. Ou ka tande petèt gon aksidan ki fèt. Ou ka tande gen yon tren kèlkonk gen tèl bagay te rive. Ou konprann? Swa dife te pran, te bagay. Men kesyon ou tande zam tout jounen, pèp la p ap travay, li nan grangou, l ap strese pou pèmèt pèp la viv lontan. Non. Pa gen bagay sa paske leta asime responsablite l paske li konnen pa gen pèsòn ki pi wo lalwa, kèlkelanswa moun ou ye a lajistis ka jije w, li konnen sa, nan peyi l se pa peyi dayiti ki gen politik kase fèy kouvri sa, e a ann kase fèy kouvri sa monchè se mesye entèl monchè. Non pa gen bagay konsa, sa w fè a se w parèt devan lajistis pou peye l paske dwa moun respekte, lavi moun respekte, vi moun toujou non eta pou l epanye pou vi moun pa gaspiye paske yo konnen sòl la fòk li gen moun sou li ok sòl la pa ka ret san moun kidonk yo respekte vi moun. Men Ayiti nan savann dezole a, Ayiti nan fatra a, Ayiti nan fènwa a, lavi moun se sa ki plis meprize, se sa ki plis pa gen valè, se sa ki plis pa respekte, se rezon sa ki pèmèt jounen jodi an nou nan eta nou ye la, e kèlkilanswa ka k ta prezante nan mond lan, kwè m si nou vle, n ap toujou parèt plis, n ap toujou gen plis viktim lakay nou, paske nou pa janm prepare, nou pa janm gen prevansyon ki fèt pou pèmèt lè gen yon ka ki prezante nan peyi Dayiti. Alèz, se sa li ye. Paske yon peyi monchè, tout pwen, tout pwen w touche se maleng, Ou wè sa m vle di w? Se doulè. Lè w ap gade menn isit nan Chili la, moun yo viv byen, moun yo alèz, moun yo, tankou moun nan, li vin sou tè a menn, li akonpli tout sa l te gen pou l fè, li rive nan laj li, li mouri. Ou wè sa m vle di w la? Men se pa yon moun, se pa yon endividi, se pa yon kote l prale epi yon Yon bal mawon. Yon bal mawon oubyen yo tande yo kidnape l. Aprè sa ou tande 2 3 jou ou tande e w ap gade foto moun nan ki rèd. Ou wè sa m vle di w? Ya, ya. Ah, monchè, bagay la di anpil. Sa vle di, yo menm nan peyi yo, vi yo respekte, yo viv tan yo, se lanmò granmoun. Se pa sa? Lanmò granmoun, lanmò Bondye. Se laj ki pote ale. Wi. Se pa sòti nan lari an. Pandan w di sa, ban m tounen lapaj pou m di yon bagay ke m te wè an 2017. Je crois se te an 2017 reyèlman, e septanm, septanm, out septanm 2017. Ok, out septanm 2017 nan entèval sa yo. Out septanm 2017, jiyè, out septanm 2017, je crois. E nan Kafou Marasa, kote ke te gen chofè moto yo ki t ap manifeste, ok, ki t ap manifeste poutèt yon dosye e bagay yo te mande pou yo mete sou yo. Kòman yo rele bagay sa yo konn mete sou yo pou y ap kondi, pou idantifye depi yo wè l sou yo konn se yon chofè moto. Yon ti rad. Yon ti rad yo te mande pou yo mete, epi pou yo t al enskri. Ok, m sonje bagay sa. Ok? Yo te mande pou tout chofè moto yo al enskri, pou yo al peye, Chak zòn yon koulè. Yon ti levit. Se pa sa? Ok, nèg yo te revandike, yo di twòp kòb, yo pa aksepte. Ebyen, menm moman yo te mete bòy yo nan lari, pou te vin kòmsi benyen nan sòs pwa a. Kote gen yon ti malere, ok, ti malere sa, se yon ti malere daprè sa ke m te tande, ki abite nan Pelig, ok, ki abite nan Pelig, mesye sa ta pral koud lavil, se koud li koud, li ta ti valiz li nan do l ki ta pral resevwa lanmò l anfas ponp Kafou Marasa a, li ta pral mouri. Kote ke mesye te vini, san pèdi tan, se te bal, ok, san pèdi tan se te bal ki te ap tire, pou te fè pèp la evakye pou l pa revandike dwa l. Kidonk, mesye sa, madanm li te, daprè sa ke m te tande, se 7 pitit madanm li te gen. 7 pitit li gen a madanm li. Li fèk sòti lakay li, pral chèche lavi, kounye a li pral mouri kite 7 pitit nan men yon fanm. 7 pitit li pral kite nan men yon fanm pou pase mizè pou li. Se tris. Mesye, m swete ke nou rebat kat la, repanse, re-amelyore kondisyon yo, paske li pa ka konsa mesye, pou moun nan sot lakay li, li pa nan diskisyon ak moun, li pa nan echanj de tir ak lapolis, ni ak bandi, ni ak pèsòn, ok, sitwayen nou ame yo, nou rele bandi, paske mwen lèm di mo bandi a, kèm on ti jan sote, paske m pa renmen tèm bandi a, paske m pa renmen tèm nan. Ok pou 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 sitwayen sa pral sòti pral chèche li pral chèche dekwa viv ok pou fwaye li epi kounye la pral tande e vwazen entèl ki tap pase ki pral di woy e vwazen e madam entèl vwazin e mesye entèl mouri se sa fè tris gen anpil timoun ki devni delekan nan lari pòtoprens. ki devni delekan nan 4 kwen peyi Dayiti, gen anpil jèn fi ki lage nan lari anba poto, se paske peyi nou pa striktire, se paske nou pa gen bon jan strikti nan peyi an, se paske nou lage pèp la ap viv tankou yon pakèt kabrit ki pèdi bann anndan yon savann, nou lage pèp la ap viv tankou yon pakèt, e kòman m te ka di sa, yon pakèt zwazo, ou konprann? Poul. Yon pakèt poul. Ok e poul se poul ki kite kay mèt yo k nan raje wi sa vle di nenpòt moun ka tire wòch sou li ka fè nenpòt bagay se konsa pèp ayisyen ye se pa pa gen moun kap veye sou yo mesye responsab peyi dayiti yo silvouplè mesye m te di sa deja nan yon live map di la sè a pran responsablite nou mesye ayiti son peyi tankou tout peyi nou gon tè tankou tout tè ou konprann nou son pèp tankou tout pèp. Pa ka chak jou se nou menm ki toujou nan yon eta kritik. Chak jou se lakay nou ok. M ap gade pou moun ap pran manchèt ap rache moun tankou kochon. Mesye ki bagay sa mesye? Ki bagay sa mesye? Ki bagay sa, leta pa ka al nan zòn sa paske li pa ka pote kole. Gen twòp zam. Èske w konprann? Twòp dezòd mesye anndan peyi a. Fòk nou jere sitiyasyon sa yo mesye. Ka sa yo twò kritik. Li lè li tan pou nou asime responsabilite nou. Se pa moun ki di nou vin poze kandida, swa pou senatè, swa pou depite, swa pou prezidan. Se pa moun ki di w ofri tèt ou, se ou k bay tèt ou. Fò w ka fè prèv ke w kalifye. Ou pa yon mèsenè, ou pa yon abolotcho. Ou konprann? Ou pa yon abolotcho. Fò w ka jere l. Sitiyasyon an pa ka toujou nan eta l ye a chak jou. Mesye, sa ke m ap di leta peyi Dayiti, lè gen siklòn Jàn pase nou wè valè moun ki peri. Tranbleman de tè pase an 2010 nou wè kantite moun ki peri. Jodi a mond lan gen kowona. Se sa ka la ka wè l. N ap gade pou n pou n wè e pou n tande konbyen moun y ap di ki peri an Ayiti. Paske nou pa janm pare. Nou pa janm pran dè mezi, dè prekosyon. Paske chak jou se manifestasyon n ap jere nan yon peyi, epi pandan pèp la ap chofe lari, epi ekonomi ap miltipliye. Nou pa janm chita pou n panse, pou n aji antanke òm, antanke responsab. Chak jou nou kanpe, an, se premye pèp nwa k libere. Non mesye, fò n sispann avèk jan de demagoji sa yo. Paske pèp ayisyen pa ka ap viv nan eta li a chak jou. Peyi a pa ka nan eta li a chak jou. Ensekirite, ensekirite. Kidnaping, kidnaping. Li lè li tan mesye. Fè pèp la rale yon souf. Nou menm popilasyon an. Nou menm ki jèn k al lekòl. Pran yon lòt direksyon. Nou fin nou fin bouche tout sous espwa peyi a paske tout jèn nan kite peyi a nèt. Kite peyi a pou l al nan lòt peyi. Tandike nan lòt peyi la ale a nou wè jenès lòt peyi a ret lakay yo y ap viv. Yo menm yo te ka viv lakay yo. Mesye responsab yo, mesye sa ke n ap mande anndan peyi a, se bon jan estrikti. Striktire peyi a mesye. Pou pèp la ka ret lakay li pou l viv. Lè gen lè gen epidemi, gen katastwòf k ap pase nan peyi a, pou pèp lan ka pa nan kouri. Paske n ap gade anpil gran peyi ki pran ki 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 toujou ap reyaji, ki toujou ap panse pou si gon katastwòf ki pase, n ap gade viris kowona k ap fè aktyalite aktyèlman la, frape yo anpil, yo kriye anpil. Ebyen si l rive lakay mesye kòman sa ap ye? Mesye responsab peyi Dayiti yo, sispann jere pòch nou, men jere peyi a. Paske lè n mouri se sèlman avèk ti chemiz yo mete sou nou oubyen ti levit oubyen ti vès yo mete nou an, se avè l tout nèg prale. Pa al fè linyon an devan simityè. Fè l nan peyi a. Sa ke m ap di, peyi a pa ka nan eta l ye a antanke savann. Ann pran n an men. Paske nou gen 216 an ki gaspiye nan men nou. Eske n ap pran 20 tan ankò gaspiye pou l fè n 236 an? Jenès la, sa ke m ap di nou, sispann pran zam yo. Sispann boule kawottyou. Sispann kraze brize. Sispann met dife. Paske chak lè n fè l se bak peyi a kontinye fè. Kontinye like, kontinye abòne, kontinye pataje videyo pou plis enfòmasyon. Se te zanmi w, Maestro MP ak Wouby, afè pa w la, zanmi pa w la, konpatriyòt ou, k ap kontinye ede nou kriye, kontinye pote enfòmasyon pou nou. Yon foutbolè pa k ap kriye pou l di, fòk pèp li a manje, fòk pèp li a gen aksè a lopital, a lekòl. Epi pou yon prezidan nan yon peyi se lajan l ap gagote. Mesye mèyè panse, mèyè aji antanke òm. Se te zanmi w Maestro MP ak Wouby. Epi plèk!